mesye a te rele, epi kòman sa te pase? Wi, bonjou, non pa mwen se Erline. Alò, mwen se vwazen mesye Mario, mwen genyen 8 an depi m ap viv ansanm avèk li. Alò, m prèske di, li se yon papa pou nou e li se yon trè bon kolaboratè pou nou. Alò, li genyen plis ke yon mwa depi li te genyen yon fòt doulè atwòs ki t ap vrèman sakaje li, sakaje moral li tou. Epi, ap swiv doktè, tou sa. Men, li vin rete yon tan, moral lan vrèman pa bon. Malgre tout sipò nou ba li, men sa pa t sifi. Yè swa, yè lajounen, nou fè manje pou li, li rele m, li di, vwazin Erline, vin manje ansanm avè m. Mwen manje ansanm avè li paske si m pa fè sa, se ap yon moral la plis ale. Tout sa li fè, nou oblije dakò, nou oblije aksepte. Yè swa, li ansanm avèk nou lè l pral dòmi, kòm abitid, li toujou di, men m ale wi. M di, men ok, mesye Mario, bagay. Maten an, kòm abitid, li toujou leve pou l al fè spò depi 4 è di maten. Men depi l prale, m toujou tande li prale. Men, ti demwazèl li a te leve, li di m 4 è, li te gentan al mande kòman l ye. Li di li, li anfòm, men doulè a, li di doulè a. Apre sa, li fèmen pòt li, li reantre ankò. Se pandan li 6 è di maten, lè l ap chèche l, li pa jwenn li, li jwenn pòt li ouvè, se pa yon abitid pou l kite pòt li ouvè. Kounye a li, lè l al chache tenis, li konn al nan spò a, li wè tout tenis spò l yo la, li fè dèyè a pou l al gade si l pa al fè bezwen l. Li jwenn baryè dèyè a fèmen, kounye a lè l fè devan, nou jwenn mesye Mario, li pann tèt li, malerezman. Mentnan, avèk kisa ke li menm li itilize kòm objè pou ke li pann tèt li? Li itilize yon objè, se yon ti kòd ki gen yon, a leksteryè, li genyen yon plastik, men andedan ti kòd la genyen yon fè metalik. Se avè l lè l al fè spò, li konn ap sote nan tout lari an. Se li menm li pran, li monte do kay la ki gen yon fè fòje nan tout klostra. Epi li pran kòd la, li mare li nan fè fòje an. Li mare l nan kou l. Se anba redi pou yo te koupe kòd sa malerezman apre konsta. Men sitwayen sa ki se Mario a, Mario kisa l ye? Kòman siyati l? Li rele Jean Mario Fontaine. Jean Mario Fontaine. Ki laj ou kapab ba li? Premye me an li sot fete 53 zan. 53 zan. Wi. Donk li pa t janm wè sikològ ditou pandan tout doulè sa t ap fatige l la? Tout sa nou ofri l, li refize l, nou te ofri l sikològ, li te di li p ap wè sikològ, men li te toujou ap pwomèt ke li pral mouri. Men antanke yon kretyen, m pa panse si se nan pa etap sa li t ap pase. Men avan, mesye marye li ye? Kòman? Li marye? Li marye, malerezman madanm li Etazini. Konbyen pitit li genyen? Misye gen 2 pitit, youn Kanada, youn Pòtoprens aktyèlman. E sa misye te konn fè aktyèlman? Kòman? Sa l te konn fè aktyèlman? Li se anplwaye Sogebank. Men, diran semèn nan, kòman nou te wè l? Èske nou estime ke li te gen yon bagay ki t ap trakase l, ki te fè sa te ka rive jodi a? Se yon moun, m prèske di w, moral li desann a zewo nèt. Men malgre tout efò nou fè, nou pa t ka atenn moral li. Nou ofri l tout sa nou ofri l. Nou ofri l tan nou. Paske de tanzantan l rete l ap kriye. L ap kriye. Nou ofri l sikològ lan, malerezman l te di li pa bezwen sikològ. Nou ofri l lapriyè, li di li pa bezwen lapriyè. Yè maten, se li menm ki mennen m legliz. Li rele vwazin Èlin, mwen pral legliz. Kòm abitid, li toujou mande m, ki kote w pral legliz? Nou konn ale Sen Lwi, nou konn ale Sentantwàn, men mwen menm e Sentantwàn mwen mache. Kounye a, li di m konsa, e Sentantwàn m prale maten an. M di, enben oke, ou te mèt ban m woulib. Se li menm ki te mennen m legliz, nou vini ansanm, malerezman. E ki swivi ki fèt apre sa? Bon, swivi yo, ou konnen, se swivi jiridik ye. Jij depè gentan tout bagay gentan sa. Li nan mòg, gras a Dye. Madanm li te otorize nou alò, li te di men sa pou n fè, nou te Men, ou te di madanm ni li pa isit, ou pale avèk madanm ni? Wi, li te Li se premye moun ke nou rele maten an. Nou pa t ka fè anyen san otorizasyon l. Ak kiyès l ap viv nan kay la? L ap viv avèk yon ti fanmi madanm ni, men li genyen yon kouzin ni ki sòti Chanbelan ki vin ede l, ede l, lè m di ede l, fè manje pou li, lave, fè tout bagay pou li. Men m prèske di se pa yon moun ki prèske manje, ki pa vle manje, depi w ba l manje a, li mete yo nan frizè, apre ou wè l ap fè nou kado yo, li pa prèske manje.